Bèl demwazèl mwen yo, bèl medam mwen yo, nou konnen nou pa ka rete san ke nou pa ka pran swen zong nou, fòk nou fè zong nou bèl, menm jan nou pran swen cheve nou, nou pran swen po nou. Men nan videyo sa, mwen pote yon konsèy pou nou. Pandan n ap pran swen kò nou pou nou fè kò nou bèl, an nou pran prekosyon ki posib yo. Gade videyo ansanm avèk mwen pou w wè kisa ki te rive m. E ou menm tou, si sa te rive w, kite nan kòmantè pou mwen pou w di m kòman w te jere, kòman w te jere moman sa. Anfèt, kòm dabitid, mwen toujou al fè zong mwen. E yon jou, pandan mwen al fè zong mwen, sa te rive m, yo retire yon chè, yo te retire li twòp, e vwala, li te vin pran dlo, san ke mwen pa t rann mwen kont de sa, paske mwen pa t blese, m pa t santi anyen. Se lè li fin pran dlo, m rete konsa, m wè li anfle, donk m ap fè m mal, li lanse m, m pa ka dòmi, se lè sa, lè m konsilte moun ki gran pase m, yo di m, vwala, men sa ki te rive w. Men nan ti videyo sa, m pral montre nou kòman mwen te jere sitiyasyon sa. Kòm se premye fwa mwen fè fas avèk sitiyasyon sa, depi lè m konnen m ap fè zong. Men pou m byen di nou, se yon nouvo kote mwen te vizite epi sa te rive m. Lè sa te rive m nan, te gen anpil moun ki te enkyèt pou mwen, ki te ede m jere sa. Yo te konseye m, yo te peze l pou mwen e fè m pran medikaman, jan n ap gade nan videyo a la, e konseye m, siveye m pou m pa mouye li. Vrèman, m te gen moun ki te kanpe nan moman sa avè m. E m kapab di nou, se te yon moman ki te vrèman difisil pou mwen, paske w ap soufri avèk doulè, ou pa konn kilè doulè la ap pase. E m sonje gen yon mis ki te di m konsa, se yon bebe w gen la wi. Ya, m oblije ri. Mis la te di m, se yon bebe w gen la wi. Ou oblije pridan wi. E Dye swa louwe. Jan n ap gade l lan la, m kwè sa te pran 3 semèn, li te vin sèch. E m te enkyè anpil paske gen anpil moun ki te di konsa ke li posib pou m pèdi zong mwen. Dye swa louwe, m pa t pèdi zong nan. E menm lè fo zong nan t ap sòti tou, fo zong nan te sòti san pwoblèm. Tout glwa pou Bondye. Men medam, m pataje ti videyo sa avèk nou, se yon fason pou m di nou, pran prekosyon. An nou limite, an nou limite nou. N ap kontinye pran prekosyon. Pataje videyo avèk yon zanmi pou evite sa rive li. E sonje abòne avèk chèn nan pou ka ede m grandi kominote m. Deja, mèsi paske w toujou sipòte m.